Kyèt, mesye, jodi a la. Jodi a e premye janvye, m konnen gon valè kouzin la. Kouzin sa yo tèlman renmen m, yo pa ka pa fè manje mwen manje jodi a, mesye. Ouf! Tèlman fatige, mesye. A tèt nèg la, yè swa la, m tèlman bwè. Anfen. Se kot telefòn mwen, mesye? Se m tèlman mal, menm telefòn mwen pa bon menm, mesye. Ey! Mesye, tab la gen anyen sou li, m ta fè yon vire m al gade m wè kisa k bò kizin nan la, mesye. Hein, anndan kizin nan, sa ap regle la, mesye? Medam sa yo, hein! Poko! Ok! An! M sonje m te fè yon prank sou Betty. Mwen ansanm avèk Minèv. E jodi a e premye janvye 2023. Piga medam sa yo prepare yon prank pou mwen la non mesye. Paske mwen m deja grangou la, m pap menm konn si yon prank li ye menm non. Mesye, m pap pran tan non. M pral gade m wè, m pral verifye bò deyò a nan kizin nan m wè kisa ap fè la. Paske medam sa yo m pa konprann yo. E jodi a la, Minèv met tèt li ansanm avèk Betty. Pou yo fè manje, m tande pou yo fè manje yo bay kouzen yo. An palan de mwen menm, bon, sa k pou di m e pa yon prank? Monchè, ban m leve m ka al lakizin nan m wè sa y ap fè. Ban m ranje, pase mwen konnen gason m ye, ban m ranje bay moun yo. Bon, m ap vin. Gad yon kaka mesye, ah! Hey! Gad yon tenten! Fout! E pa li papa. Gade istwa Betty avèk Minèv mesye! Hey! Medam yo vini pou prepare yon prank mwen mesye. Se te kraze m ap fout kamera m nan la. M ap parèt tou dousman. Bò kizin nan, m ap depoze kamera. Epi l ap anrejistre tout dyalòg yo nèt. Apre sa pou m wè si s on prank, m ap byen prepare pou yo. Depi e pa yon prank, bon, m ka kite l konsa. Bon, m pa, epi, poko, s on sèl kwis poul m kwè t te genyen. La e mwen menm ki vin avèk kwis poul la, e mwen, jodi a m tèlman bezwen manje yon ti poul, m vin ak yon sèl kwis poul, e medam sa yo tèlman ponn vyann. Sa k pou di m yo p ap chita yo manje vyann nan, yo pran m nan, yo pran m nan yon prank. M ap mete kamera, m ap veye pou m wè èske medam sa yo pa anvi pran m nan yon prank jodi a, pase Betty te, li pa t fa, bon m di w, li pa t kontan menm non, lè m te fin pranke l la. M p ap dyaloge twòp, ban m al gade m wè. Ok, m pral met kamera m nan la. Pa dan anyen. Ey, fout, ok guys. Ey, ey, poko guys. Men, m pral sere kamera la. Nou pa bezwen pale non, poze nou la, nou pral wè prank sa mesye. Prank sa tèlman bèl. Bon, m ap pran tou lè de. Depi se prank yo chwazi pou yo fè sou mwen, m ap tou lage l. Sa ap tèlman rèd. Ok guys, wè, m met kamera la. Sa se, m pa konnen sa k ladan sa yo, si e sèl, m pa konnen, oubyen si e lwil, m pa konnen, konnen m pa fanm mwen. Sa e diri, sa e vyann. Ok guys, m met kamera la pou anrejistre tout sa y ap fè, tout sa y ap di nèt. Si e prank y ap pranke m guys, m p ap ba nou manti. M ap tou wè epi mwen menm m ap demontre yo se mwen menm Dunamis ki mèt prank isi. Ok, m lanse l. Ok guys, kite l la. Men mwen. Manje a pare wi, vin a plat yo vin dekase. Oh, manje a gentan kwit? Wi. Kouzen m la? Non, l poko vini non. Men fòk nou fin prepare manje a avan, apre sa lè l vini. Li gentan bon? Wi, li gentan bon. Al chèche plat yo. Dakò. Kerry, m ap mete anpil wouch non pou kouzen. Men nou pral ba l, n ap ba l vyann nan. L ap panse li pral manje l, epoutan manti. Ban m di w, kiyès ki t achte vyann nan? Li k pot vyann nan, men e nou k ap manje vyann nan. On sèl kwis poul li te ye? Wi. Sa w konnen n ap fè? N ap mete vyann nan nan pa l la sèlman, epoutan n ap tann li fè yon ti vire. Ey, kouzen m tèlman renmen vin veye moun bò dife, ban m fè yon ti gade m wè si l p ap vini. Wi, gade non, gade. Paske. pou l pa tande. Ey, lè nou al met manje a anndan, n a pale pito. Ok. Konnen w p ap konprann. Dakò. Anben, ok, ok, ok. Gade eta tab la. Minèv pa t fè anyen sou tab la maten. Epi tou n ap envite kouzen m vin manje avè nou gwo jou premye janvye. Men sa, wi. Plat la fèt pi byen. Sa m pa konprann. Byen prepare l pou nou la cheri. Lè l panse li pral manje vyann nan, l ap kaka. M ap tann Minèv vini. Li byen planifye. M konn kòman nou pral fè misye konn jòj. Li pral byen pase. Lè l panse l pral byen pase, l ap chire pa bon. Mete sa yo pou Minèv ka pot manje a. Haa! Ok cheri. M pral gade m wè kounya. Enhen. Ok. Aah. Epa m pran yo la. Ey! Ah, on prank wi. Y ap, wè, on prank y ap prepare mwen la. Wè kòman y ap pale, wè. Èske w wè, wè? Wè kòman y ap pale? Ok cheri. Ok. Pa gen pwoblèm. M ap fout met kamera la ankò. M ap fout mete l la. Pou m demontre yo kisa yo ta pral fè sou mwen. Epi mwen, mwen, e mwen k Dunamis la. M ap byen pranke yo la. Bon, kamera sa la menm li menm. Hey! M ap fout, ok. Bon, sa m ap fè? M p ap kite, bon, gade m. M ap, depi yo pa met manje a, m ap parèt. Pou yo pa mete l la menm. Pa gen kamera m nan la. Gade m. M ap chita la, m ap chita la. Youn ap chita la. Youn ap chita la. Èske m p ap ka pran imaj sa la mwen? M pa fè yon kout Romeo Juliet, yon Jackie Chan. Li pa bon non. Kite l la, m pa byen konnen, kite l la. Pou di kamera pa pèse sa. Wi l ap pèse. Sa fè m ap fout li la. Bon. Ok guys. Guys, m tèlman ap prepare prank sa nòmal. M pa kwè pou yo ta wè kamera kote li a. Ok cheri. Ok. Ok cheri. Pa gen pwoblèm. Ok. Bon, m ap chita la paske m tande y ap di fòk manje vini. Wè ti pikèt bwa sa guys. M ap prepare l pou poul la. M ap prepare ti pikèt bwa sa pou poul la guys. Nou pa wè sa m pral fè nan poul sa. Wè, depi se yon prank yo vini pou yo pran m nan yon prank la, paske m gon sèl kwis poul m te ba yo kwit mwen. Medam sa yo tèlman renmen poul, zo a menm menm menm, ou konnen e fanm, yo pa renmen souse zo. Bon, m pa konn si e chen yo ye. M p ap di anyen. Guys, ti pikèt bwa sa guys, men fil mwen. Nou pa wè sa k pral pase. M ap tann yo vin avèk premye plat la. Ok. Epi, mwen menm, depi wè vin avèk premye plat la, sa m ap fè nan poul la, m ap tou fè l. Paske, yo toulède a ansanm, nan dyaloge, depi sou premye plat la, m ap gentan fè sa m ap fè a. M ap mete l la. Guys, pa bliye kamera la wi. E mwen t pou chita kot kamera pou yo pa wè l. Ok guys, m ap sere kouto a la. Kòm m gentan fin sèvi ak kouto a, m sere l la. Lage l atè a la. Ok, m poze m la. Ok guys, poze nou la guys, pou nou wè sa k pral pase la. E, e, kot manje a? Oh! E pa kouzen m te la. Oh, m te la wi. Ah bon mwen m grangou depi maten. Depi maten oh mwen menm. Depi maten m grangou la, nou pa vin a manje a mwen. Men ou konnen moun ap prepare manje pou ou prezan. Minèv, Minèv e baz mwen. Oh, kouzin. Non, e, kite sa la konsa. Oh. Wè, on sèl ti kwis poul la. Nou oblije ba l paske ou konnen e kouzin nou, nou renmen w anpil. E gason e. Mèsi Vinèv. Nou oblije ba l. E, ban m al dèyè ji a pou ou. Mèsi Vinèv. Kòmsi m wè se ou menm ki vin avèk manje pa m nan pou mwen, plat pa m nan. Bon ti zanmi. Yeah. Zanmi m tou, Betty. Wi, m p ap janm pa zanmi. Nou toulède a zanmi. Men ji a. Ok. Mesye! Kot vè, ou genlè pa pot vè pou li. Oh, yo pa ta voye kiyè, kouzen. Men m bliye pot vè pou bwè ji a, pou m al dèyè vè a. Vè a? Wi. E nou pou t al dèyè vè a? Ann al dèyè vè a. E, al dèyè vè a mwen pito. Non. Ann ale. Non. Kite kouzen m al dèyè vè a. Al dèyè vè a. Cheri, ban m di w yon bagay. Fifi, ann ale. Depi maten m ap mache, ou konnen m te gen randevou nan estidyo a. M grangou cheri, ale non. Sa gen w grangou, ou pa ka al dèyè vè a tou? Ann al dèyè vè a kouz. Ou pa renmen kouzen w. Depi aprè, ok, sa m t ap di a m p ap di l ankò. M wè, depi aprè tonton m nan fin mouri an, m pa konprann. Wi, depi aprè tonton w nan fin mouri an, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok guys, hey guys, y al dèyè vè m menm. M tande pou yo ban m ji. Guys, sa k pral fèt la guys? Ret la, ret la pou wè guys. Guys, m pral ret la, byen gade pou nou wè guys. M ap fè yo kite vòlè jodi a. Yo panse se yo menm ki pral manje vyann nan. M pa konn kote, m pa konn kote fanm konn gen nanm konsa mwen. Mwen se gason t gen nanm. A lè m te fè espre m pote kwis, on sèl kwis pa vini an. Genlè panse se te pou yo m te pote l. E m ap wè si, m ap wè si ane 2023 sa, si fanm, si fanm, si fanm gen nanm vre. Kwè si e visye yo ye. On pakèt e visye yo ye. Yo met tèt yo ansanm pou yo fè prank sou mwen. Kòm m pat konn si yo te gen kamera non mwen t di prank lan men daprè dyalòg yo m wè genlè prank. Ok guys. Guys gade byen pou nou wè sa kap pase la wè. Èske nou wè? Ok guys. Ok. Map metel konsa guys. Ok guys, swiv pou nou wè. Kòman map pran vòlè yo. Map marel nan pye, nan pye tab la oubyen nan pye chèz la. Map marel la konsa. Mwen map marel isi paske moun kap prann nan gen dwa isi oubyen isi li ye. M pa konnen, map marel isi konsa. Ok guys. Ok. Ay. Ok. Kouzen. Ou pa wè m ale, m al chache nan ofis la, m pa wè vè la. Wi, m te gentan konn sa. Sa e vè pa m nan m jwenn. Genlè ou t pral dèyè kò la. Ay, kisa sa ye? Ah, ok, gwo de. Ti bagay nou konn bwè a. Ti bagay nou bwè. Bakara nou an. Al dèyè vè w la non, kouzen. Mwen k pral dèyè l. Ou mèt al dèyè vè w la, paske ou konn kote w lage l. Menm si ap gentan bon pou li, li ap konn al pa fon ti kide la dèyè vè a. Ok. Mwen menm sa m konnen. Bon lè vè li pa wè yè swa wi. Ki bò li ye. Ok. Bèdi bouch mwen genlè koule. Mwen konnen. Men m ap byen pase jiska prezan la. Hey! An palan. Hey! Hey! E mwen k pou vòlè pis poul la? Ban m di w. Kouzen m ap ri jòn. Li konnen li pral byen pase la, l ap kaka. L ap kaka. Kiyès k ap vòlè? Nou t ap pran l. Lè fini. Kote w ap sere l? Kote w ap sere l? M ap sere l la monchè. Lè fini la, l ap panse l ap vini men l ap konnen. E lè l vini kisa n ap di? N ap di l konsa, nou te fè yon ti vire, nou pa konnen si e kèk timoun ki pase la. Moun nou te dwe jwenn yo gen dwa pase la. Kouzin, kouzin. Pou l te ka wè e kèk timoun ki dwe pran l, n ap lage ti grenn diri. Ok, ok. N ap, lè l vin la, lè l ap di kot Christelle la, n ap byen sezi pou di, paske nou, Manje nou. Ey, mezanmi, m antre. Ah! Bèl ti vè m nan. Ey! Poko! Non, kòm sa e pa on linèt li ye, m pa konprann. Genlè m pa byen wè. Non, oh! Ou genlè pa lave vè a. Gisèle? Non, m te gentan lave, wi. Ey, poko, ey, medam. Kouzen. Ban m di nou yon bagay. Minèv. Kouzen. Kòm m ap adrese avè w avan. Minèv, e avè w m plis alèz. Lè m di plis alèz la, m pa ka yon toulède a wi. Men, ou kòm ou pi gran, ou gen kòmsi ou ka plis reflechi. Ou gen laj pou reflechi, ou kapab konprann kèk bagay. Minèv, sa k pase manje m nan la? Oh. M jwenn kiyè m nan isi, m pa konprann, m pa konprann manje m nan. Kouzen menm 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 li gen, li manje, kilè l gentan manje kwis poul sa la? Ah, e sa w di, kilè m gentan manje, e pa sa. Hey! Hey! Mwen menm pa wè si gentan manje l non. Oh, bon. Betty, kiyès ki pran kwis poul lan? Bon, si lè mwen kòmsi m renmen zo. Nou gen rezon pa t pran nan poul la, tande. Pa kouzen m tèlman konn poul. Ah. Minèv. E trèt ou ye. Ou pa konn kiyès ki pran l? Kwis poul la? M te la kèk timoun nou te dwe kèk e dwe. Eh, pa okipe l. Nou te fè vin bay may la. Kèk moun te dwe kèk étrèn. Ay, moun ki pa konnen jodi a premye janvye le Non, men fè yon nou Kèk rat m te dwe kèk étrèn. Oh, lajounen sa m pa kwè rat t ap vin. Rat konn moute tab la. Kouzen, kòman w fè konsa? Sa, sa, sa yo, rat lage sa yo la. Oh. Yon timoun ki t ap fè sa. Eh, m pa di w, genlè gen timoun ki dwe w pase dwèt li twò kout. E timoun. Li pa ka rive. Rat pa ka, non, genlè kèk rat, m pa kwè timoun. Ok, kot timoun sa. Bon, mwen rès rat, kouzen. M pa mwen rès rat non. Mwen di ta sanble kèk rat, e si nou pa t la? Anben nou pa t la non, nou te fè ti sot deyò wi. Anben sa, swa m ka mwen rès timoun oubyen rès rat, m pa konnen. Anben, ou menm ki pral konnen. Ebyen, medam, m ap jwenn, m ap jwenn, m ap jwenn poul mwen. W ap jwenn li. W ap jwenn li. M ap jwenn poul mwen. M ap jwenn poul mwen. Kòman w ap fè? Bon, ou gentan fin pran. M ap jwenn poul mwen wi. Anben, di nou kòman. Talè m pral wè yon bagay. On bagay ou pa jwenn nan plato w ap jwenn, kote w pa jwenn. Talè m pral wè yon bagay. Wè 2023? 2023, tout gason yo gen nanm. Tande? Kòman fè gen nanm? Tout gason yo gen nanm. Kòman? Yo pa janm gen nanm menm menm? Yo gen nanm. M pa wè. M te pral beti an, men n ap M ap jwenn poul mwen. E li konnen si e kèk rat li ye. M ap jwenn poul mwen. M ap prale la kouzen. Pral pral la. Oh. Ok! Alo poul mwen? Betty, e kwa yon mwen menm m pa konnen kiyès ki te pran non. Minèv. Mèsi! Oh, bon si e pa mache l mache la la. Men, ou gen pa, men kwa m te mare kòd la wi. Li mache, men, sa fin sa fè, men, sa fin sa fè. Ay, ou menm ki konnen, genlè ou t mete l. Ok guys, m te di nou m ap pran yo. Men, Ok guys, m te di nou m ap. Ebyen medam, m pran nou nan yon prank. Ki yon prank la? Prank! Kot kamera? Kot kamera, men kamera. Men kamera. Oh kouzen, poukisa w fè aksyon sa? Men ni! Gwo jodi, premye janvye, n ap manje ansanm. Nou envite w pou nou manje ansanm la kounye a e konsa pou pran nou nan prank. Men kamera, ok? Ah, e ou twò soumoun, bon m di w. Enhen, ah, kouzen, kòman w fè? E vre, ou pa sonje lè ou menm ak m te prank, enhen, enhen, la mwen te kwaze avè w vre. Voye je wè kamera sa pou wè, wè, men, hade la tou. Kisa? Ah, sa w ap gad la, men, men kamera. Wè sa kouzin fè nou Betty. Te gen 2 kamera. Epi mesye, kijan sa fè pase m, paske m bon mwen ki trèt. Mwen trèt. Oh, ou pran Minèv, eh, Minèv e trèt li ye deja avan. Se la l ap prank nou, se la l ap Oh, ou pran kòlèt mwen. Kòlèt mwen. M santi m ta Eh, non, ou pa ka ale konsa. Oh, ken pa prale, ken pa prale ya. Gade kòman m te fè w konfyans avan m fè premye prank mwen. Ebyen cheri, salye fanatik yo. Mwen ansanm avèk Betty. Mwen menm m pap salye kenn fanatik. M pa gen okenn fanatik m pral salye baz. M pa gen okenn fanatik m pral salye. M pa nan bagay prank avè w mwen menm. Salye fanatik yo mwen, salye fanatik yo mwen, salye fanatik yo mwen. M pral salye fanatik yo. Ok guys, ok, ok. Bon, jan m te di nou an, e men poul la guys, men ni. Ok, men poul la. Kouzon blaze. M pran Minèv. Minèv, Minèv, Minèv sou. Kòm m pral salye fanatik yo la. Minèv salye fanatik yo. Vòlè poul mwen. Mwen m pa Medam, pa manyen poul. Kòm m pral. Men poul la. Mwen m avèk Ou twò trèt. Hey! Ou. Bouzen e lè yo te prank m pou kòm nan. Enhen. E te ou menm avèk Dunamis. Jan m ret makiye vre. Sa se fatige mwen. Silvouplè Minerve. Ok fan yo, m pa gen pwoblèm, m ap salye nou paske mwen te plis trèt nan afè prank la mesye, m pa konn kòman sa fè rive m non. Fan yo kòman nou ye, kòman nou ye, ah m konnen. Mwen m ap bat pou yo pa pranke m mesye, gad kòman yo vin pranke m la. Lè m ap bat pou m fè bagay la, mwen k pou fè prank lan epi sa k pi rèd la, e sa k fè yo tou konsa, Satan fouye tou a pou e li k tonbe ladann nan. Anben ok fan yo, m tèlman fache la, m pa ta ka menm salye nou menm non, men oblije, menm manje a m pa bezwen ankò. Minerve fache. Mwen menm nan la, menm salye m pa ka salye yo, paske m santi yon boul ap moute nan gòj mwen, m sezi. Kòman kouzen m fè gen nanm pou pran yon ti fil pou l mete nan bagay la, epi tou nou, ide nou pa menm frape sou bagay la menm. Minerve twò sap. Gade men poul la, pèsòn moun pa vle manje poul la, men Minerve kouche l fache li pap manje ankò. L ap manje l vre li te vòlè. Mwen menm sa m fè, m pa bezwen. Enben m ap mete nan dak mwen ankò. Konsa kouzen pou chwazi fon prank. Enben ok kouzen, pa gen pwoblèm. Oh! Ok tande. Enben ok. Enben kounye la, wè mwen menm, bon m di w, an di w la ou pran m de fwa. Ou pran m pou yon pòm. Kounye a la men nou menm ki vin prepare pou nou fè kaka. Epi tou. Pou nou travay sou Betty. Enhen, m ap wè si w pa avè m kounye a. Ou wè kiyès li ye, ou yon trèt li ye. Medam yo fache. Lè m met avè w la kounye a, meye mwen. Medam yo fin prepare manje pou mwen, yo fache paske m pran yo nan prank la. Pa gen pwoblèm. Ebyen konsa bagay la ye. Ah Betty, mwen te fache men m pa pran. Medam yo ale, medam yo ale, bon, zafè yo ale. E bon mwen fòm di nou sa. E konsa l ye ok prank Dunamis e konsa l ye. Men si medam yo fache mwen menm m pap kanpe m ap toujou pranke yo m ap toujou pranke yo pranke yo jouskan solèy leve.